Li mouri nan men m nan wout la. Mari m t ap konsole l. Moun yo ap pran l nan men pou y al antere l, pou yo fouye tou, kouvri l ak fèy. M pa t ka sipòte non mezanmi, m pran pitit mwen an pou m ap priye. M ap di leve, Sarafina leve. Li pa panse sou mwen, l ap pran apui pou nou kontinye fè wout la. Mari m rive yon kote l pa gen sipò ankò, l pa ka mache, bout anba l pa itil li anyen. Epi gon kote nou rive nou konnen nan wout nan sou Pewou, lè w Pewou, lè w ap pase gon ravin anba a, donk 2 moun pa kapab pase ansanm. Mari m nan mete m devan, oh Saül! Saül! Etandone 2 moun pa ka pase nan wout lan, epi mari m mete m devan, li di m pase avan. Epi m travèse. Bagay yo te twòp pou mari m. Li voye m ale devan, li travèse, li kite m. Li pèdi mari l, li pèdi pitit li. Nou tout konnen deja, gen anpil moun k ap kite Brezil, k ap kite Chili akoz vi Brezil pa reponn yo oubyen vi Chili pa reponn yo pou jan ke pou l ta reponn yo. Men gen nan yo tou, se paske yo tande moun ap di konsa, men kisa m gentan fè, men kisa m gentan posede. Jounen jodi a, yo tande vrèman vre, y ap kouri kite Brezil, y ap kouri kite Chili. Sa k ap fèt, kòman nou ye? Nou kapab konnen m deja ki se Ti Blan Brezil. Se yon plezi pou m la sou ekran ansanm avè w. Tanpri pran videyo sa, pataje l avèk plizyè lòt moun pou mwen. E swiv paj sa pou pa rate nouvèl videyo m ap lage sou li. Jan nou kapab wè yon bèl manman m konsa, te ka manman w tou. Nou wè jounen jodi an, bagay yo vrèman, vrèman parèt konplike pou nou nan vil la. Li gen pwòp pitit li ki mouri anfas li. E sa k pi tèrib la, sa k pi chokan an, se li menm ankò ki pran fèy li rale met sou timoun nan. E gen pozisyon li nan raje sa, ou pa ka fè yon bon antèman si ke moun nan mouri anfas ou. Se swadizan kite l la kote ke l mouri an oubyen si w jwenn chans pou w fè yon vye tou pou w mete l. Ebyen, se sa manman m t ap di. Mwen m konsidere l kòm manman m. Sa vrèman fè m tris. Maten an m t ap pran live la, dlo kouri nan je m. Pou mwen yon manman konsa, li pèdi moun ki pi chè pou li nan vi l ki se pitit li avèk mari l. Li vin rive yon kote, kote l di konsa ke li pa gen fòs ankò lè l wè timoun nan mouri anfas li pou l wè se yon fèy bannann l ap mete aprè sa pou l kontinye pou l bliye timoun sa nan raje a. E kote istwa pral pi tris, li menm ki te panse ke l fin pèdi timoun nan, l ap reyisi ansanm avèk mari l nan wout raje a, ebyen mari a tou pral kite l ankò. Li vin pèdi de moun ki te pi chè pou li nan raje a. Li rive yon moman, m pa konnen èske mari a se dlo l pa ka jwenn pou l bwè, oubyen tou èske se mache li mache twòp, ebyen pye l gèlè vin anfle oubyen pye l gèlè vin pete. Men sa k vin pase, dam nan di konsa l rive nan yon falèz, li di mari an pran devan, mari an pa pran devan, mari an di konsa ou mèt pran devan, aprè m ap vin jwenn ou. Men mari a te gentan gen plan, li te gentan konnen kisa l ta pral fè. Li gentan konnen l pa ka mache ankò, dam nan di de pye l vin sanse parèt paralize, bon, anfen. Li di dam nan, ou mèt pran devan cheri. Li bo dam nan, li anbwase l, li di tanpri viv pou mwen, bat pou sòti tèt ou, sòti lavi w. Lè dam nan fin sove, li kite falèz la. Kounye a se misye ki pral mache kounye a li menm pou l pran falèz pa l la pou l kapab ale jwenn dam nan pou yo kontinye wout lan, pou yo kapab ale Meksik. Men sa misye fè, misye ki santi gèlè l bay madanm li twòp pwoblèm, twòp soufrans, li soufri twòp nan wout la, li santi l mal pase guys. Misye pa fè ni de ni twa. Ti dènye bizou l t ap bay madanm li yo akolad yo, se te yon dènye fwa. Ebyen l fin rive nan falèz la, l rive nan yon kote nan mitan falèz la epi l lage tèt li. Ebyen guys, madanm misye rele anmwey. Nou kapab byen wè nan intro video a dam nan kriye anpil. Ebyen tanpri, rete la, vin gade video sa. Moun Chili, moun Brezil mwen yo, video sa plis pou nou. M pa di yon moun pa kite Brezil, m pa di yon moun pa kite Chili. Men, si w santi w ap ka viv, viv. Viv a sa w gen tande fanmi, pa gen yon seri nan mond lan, labib di tout bagay sanse pran fen. Pa gen ki seri. Moun Etazini ap plenyen, tout kote ap plenyen. Antouka, pataje videyo sa, vin tande manman nou, kòman ke l gen yon soufrans jounen jodi a, sa depase. E pa sèl li menm ki viktim de sa, gen anpil lòt. Men pa l la parèt pi diferan, pi dwòl.